Yon gwo bonjou oubyen yon gwo bonswa pou tout moun, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl pa w la ki se AES Magazine Haïti. Jodi a nan videyo sa ki pral montre w kòman pou kapab rezoud pwoblèm AdSense ki gen erè ladann nan. Alò, w ap kapab wè chanèl pa m nan, si w gade byen w ap wè mwen gen yon erè ki nan o nivo de monetizasyon an ki nan AdSense lan. Paske rezon an lè yo te voye kòd validasyon an pou mwen, mwen pa t me jwenn li an atan pou m te mete l, akoz de sa, AdSense mwen an mande m pou m rekonfime ke kont AdSense mwen an sou chanèl YouTube la. Alò, se byen rapid nou pral montre w kòman pou fè sa. Ou menm si w nouvo sou chanèl la, pa bliye pou abòne avèk chanèl la e peze ti bouton notifikasyon an pou n kapab pote plis videyo pou ou. E pa bliye pou like videyo a e pataje pou n kapab ankouraje travay plis pou ou. Ann ale! Jan ke w ap kapab konstate, w ap wè la, w ap wè l make korije AdSense. Sa vle di ki gen yon erè. W ap klike sou modifye e se si w ap fè seleksyone. Men pou la, w ap bezwen seleksyone kont ou an. Si w deja gen kont, w ap di wi, mwen gen yon kont. W ap seleksyone wi, j'ai un compte. Ann apre, ou prale nan kontinye. E answit, w ap seleksyone kont AdSense ki pa gen erè, sa ke ou pral korije erè a. Epi w ap wè ou di w gen yon kont ki egzistan sou li. Kisa w pral fè? W ap wè ou di w kont sa te la deja. Si w gade la, w ap wè, sa vle di sa, ou t ap ranpli sa nan sa anba nan website la. Si w gade anlè, w ap wè l make compte d'éditeur Google existant. E answit, w ap wè ou di w ke ou deja gen yon kont ki asosye avèk chanèl ou a. Tout sa w gen pou fè, se desann anba epi fè aksepte pou w kapab konekte dirèkteman avèk bon kont ou an avèk AdSense. E pa bliye pou fè sa, fòk ou valide kòd adrès konfimasyon an avan. N ap desann anba e se n ap chwazi aksepte. Ok. Apati de la, w ap wè sa yo make la ankò. Sa n ap chwazi sèlman, se aksepte. Se si toutfwa ou te gentan mete yon kòd, yon kont AdSense sou chanèl ou a. W ap peze aksepte e se si w pral wè efikasite sa jan l ap rezoud rapid. Apati de la, yo mande w pou redijere pou ale sou li. W ap peze redijere pou w kab travèse dirèkteman pou ale sou kont ou an. Apati de la, tann paj la fin refresh, w ap wè tout kote w make erè a, w ap wè p ap gen erè ankò apati de la. Ok, apati de la, tout pwoblèm rezoud. Ou kapab touche lajan w alèz sou AdSense, ou kapab fè sa w vle avèk AdSense. Se la n ap mete yon fen nan emisyon sa a, n ap di w yon bèl mèsi e paske w t ap gade videyo sa a, e pa bliye pou pataje videyo avèk tout kontak ou pou kapab ede nou fè travay la pi byen, e kite yon like ak yon kòmantè e di n ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou. Babay tout moun, a la pwochèn.